Kòman nou ye fanatik mwen yo, kòman nou ye? M fè videyo sa espesyalman pou moun ki toujou ap mande m ki pedal mwen itilize. Mwen itilize yon pedal Boss GT100. Men ni. Li gwo anpil, men se pa gwo a m ap chèche. Ok, se pa ni gwo ni piti a m ap chèche, se avantaj ke m jwenn ladan l nan. Pedal, li toujou bon lè yon ti jèn gitaris menm jan avè m jwe avè yon pedal Boss. Li pa oblije GT100, li ka nenpòt. Pedal sa yo vrèman tou, ou sone nòmal. Ok, men pa panse di ke ou gon pedal Boss GT100, mwen m gen yon Boss GT100, ou oblije di nou pa sone menm jan, sa pral depan. Make sure ke lè w achte pedal la, w achte l se yon pedal, men se ou k pral fè pedal la, se ou k pral fè son ladan l. Mwen menm chak pat sa yo wè la, wè 1, 2 rive 4, mwen gen yon son diferan nan chak, san konte lè m vire bank lan, m vire nan yon lòt paramèt, ok. E pa panse ke ou gen yon Boss GT100, epi ou wè lòt zanmi w lan gen yon Boss GT100, nou ka toujou pa sone menm jan, sa pral depan de jan ke ou fè son yo. Ok, pou moun ki t ap mande mwen, mwen se yon pedal Boss GT100. Li gwo anpil, men sa pa ban m ti pwoblèm, paske dyeswa lou, m pa mache a pye avèk li. Ok, e pedal sa, li rann mwen fè yon bann bagay pou kont mwen. Mwen menm, mwen fin met akonpayman m, lè m fini, m anrejistre l, epi lè m fini, m al fè solo sou li. Li vrèman enpòtan, enpòtan pou mwen, li rete m alèz anpil. E si m ta gen yon pedal m ap achte ankò, si m ta gen pou m vann sa oubyen si m pa ta vle itilize sa, yon Boss m ap tounen achte ankò. Paske se yon mak pedal m vrèman renmen anpil. Alò sa pral depan de chwa ke ou menm ou fè pou tèt ou. Men ou te mande m ki pedal mwen itilize, se yon Boss GT100. Ok, nou kapab wè l make. Nou kapab wè l make, ok. M panse ke n ap wè l byen. Ok. Men, se li menm ke mwen itilize. E, antouka, m panse ke nou wè l, nou wè l, nou wè l, nou rewè l ankò. Boss GT100. Mwen pou nou ankò, e, antanke gitaris, make sure ke menm lè nou pa gen yon bon gita mak nan men nou, men make sure ke lè n ap jwe, li mèt pa chè. Achte yon ti koris. Li mèt se yon ti koris, li mèt se de grenn. Pa, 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 wè, se pa espesyalman pedal pou genyen, ok, si w ka achte l tou l bon. Men, make sure ke li mèt se yon ti grenn koris ou genyen lè w ap jwe pou w pa jwe chèch, ok. Sa ap vrèman ede w anpil, epi tou l ap vin ba w anpil eksitasyon, sitou lè w ap mache gwouv. Epi tou, se pa mwen ki pral di w, jis eseye, ok, eseye. E, pa tèlman kouri dèyè gita chè. Men make sure ke ou achte yon gita, menm si l dezyèm men, men achte yon li mèt soti grenn koris. Pedal sa yo vrèman chè anpil, ou ka moute sou nèt la, ou ka lese tcheke yo chè anpil. Alò m pa di se sa pou w achte espesyalman. Men make sure ke ou gen mèt son ti grenn koris senpleman pou ede w avèk sa ke w ap fè a. L ap eksite w anpil, l ap fè w sone yon lòt jan tou, w ap parèt vrèman agreyab lè w ap jwe yon kote, epi ki p ap menm jan ak lè ou t ap jwe senp san yon inikman antre son miksè. Ok? Respè pou nou. M renmen nou anpil, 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 anpil.